Mezanmi, Ton Dal, m te byen bezwen pou m te pale yon koze avè w, gason m. Anben, ann pale non, konpè. Ou pa rekonèt mesye k rele Jimmy Danger a? A wi, m konnen Jimmy Danger, yon nonm ki pa respekte pyès moun o rezo sosyo. Monchè, pi gason m, m p ap ba w manti. Mwen menm lotrejou Jimmy Danger flite grenn mwen. Bagay ou pa ta panse. Jimmy Danger flite grenn mwen nan jodi. Nan demen m rale grenn Jimmy Danger. Jimmy Danger pa lave grenn li non nèg. Nonm sa yo rele Jimmy Danger a, tèt li tankou premye tèt bèf yo bay vant. Wi men, si w wè gwosè vant li se nèg, men lajè papa vant, lajè sa konsa. Antouka frè m, nèg sa se yon nèg m p ap antre nan koze. M p ap antre nan koze men sèl sa m konnen m ka di w misye gon lèt bosal sou li. Monchè, m p ap ba w manti, misye lèd depase. Men, kòm toujou jan nou wè a, nou p ap pale plis sou sa. Anben, m p ap pale plis sou sa. Sou afè Jimmy Danger. M p ap pale plis sou sa, men nan Bondye. Bondye papa nan syèl la, se nan men yon sèl moun m ap lage dosye a. Sèl nan men Natacha. W ap lage l nan men Natacha? Enben, ann lage l nan men Natacha, nou fini Ton Dal. Pase Jimmy Danger a pa ti nèg ki piti non misye. Dosye a nan men Natacha. Enben, ale, nou kite sa.